Bonjour, bonsoir, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Mwen se Wachnit Boudy, yon jèn antreprenè k ap evolye nan biznis an liy. Si w ouvri videyo sa, se pa yon aza. Pa ale. Mwen pral montre w yon estrateji ke m itilize pou m antre lajan ak telefòn mwen chak semèn san ke m pa deplase. Biznis mwen pral prezante w lan, li rele Shama Promo. Shama Promo ki se yon biznis an liy ki kreye pa yon jèn ayisyen ki se Saint Gerly Edouard ki koni sou rezo yo sou non Shamana Ed. Kounye a, ou pral poze tèt ou kesyon, poukisa mwen bezwen gen yon biznis an liy nan lavi mwen? Paske pou moman la, m ap travay, mwen gen yon salè ki stab, mwen leve chak maten, m al travay, oubyen mwen gen biznis mwen, m ap degaje m nan fason pou m viv. Ebyen, gade sa. Sa ke w ap gade yo la, se de wobo, de wobo ke nan fason ke teknoloji an kòmanse avanse la, ke yo itilize nan plas imen. Travay sa ke ou okipe jodi an, demen si Dye ve, patwon w lan ka deside ke li p ap peye w kòb ke l t ap peye w la ankò, l ap achte yon wobo avè l. Shama Promo ba w plis ke 5 fason pou ke ou menm ou kab antre lajan nan pòch ou. Nan pòch ou chak semèn. Aprè chak semèn de travay, w ap genyen kòb ou ki antre nan pòch ou. Mwen pral ba w estrateji sa yo ke mwen menm m itilize. Se ki avantaj ke ou jwenn lè ou anndan Shama Promo? Lè ou anndan Shama Promo, ou jwenn avantaj ke w ap jwenn fòmasyon sou marketing gratis. W ap jwenn kou anglè, espanyòl gratwi. W ap gen SP Investissement kote ke w ap envesti lajan pou l fè pitit pou ou. Ou ka achte an gwo pou vann, ou menm ki te toujou gen ide fè biznis ou. Trè byento, Shama Promo pral ede chak ajan kreye yon store online tankou Amazon, Alibaba, tout. Kounye a, w ap poze tèt ou kesyon, se kòman mwen pral fè lajan? Anndan Shama Promo, genyen yon store ki se Shamana HD. Ki se yon store an liy kote ke w ap jwenn anpil pwodui pou ke ou menm ou achte. Ok, pou ke ou menm ou achte, ou kapab achte sou store lan, ou kapab fè yon moun achte. Se ki jan ou pral antre kòb ansanm avèk depatman sa? Se yon depatman kote ke ou menm ou ap fè marketing pou store lan. Ok, w ap fè marketing pou store lan, epi w ap jwenn kliyan, epi kliyan sa ap achte nan men w. Lè kliyan sa achte nan men w, ou menm w ap jwenn yon pousantaj ki trè satisfezan. Kòm jan ke w ap gade l lan, ou kapab di m ki jan de bagay ke yo vann anndan store lan. Anndan store lan, genyen rad pou tout kalite moun, granmoun, timoun, fi kou gason. W ap jwenn valiz, w ap jwenn tenis, w ap jwenn pwodui elektwomenaje. Ou pral di m, se kòman ke ou pral fè marketing sa pliske ou poko janm fè marketing nan vi w? Ebyen, kòm mwen sot di w li deja, Shama Promo ap ofri w fòmasyon sou marketing gratwi. Ok, l ap ofri fòmasyon sou marketing gratwi. Epi gen yon lòt depatman ankò ki se Shama School. Shama School se kote ke y ap aprann ou pale anglè, espanyòl. Y ap aprann ou pale anglè, espanyòl, e chak fwa ou fè yon elèv antre anndan Shama School, ou menm tou, w ap genyen yon pousantaj. W ap gen yon pousantaj ki trè satisfezan sou enskripsyon sa ke ou fè an. Ou wè se yon bèl opòtinite kanmenm. Yon bèl opòtinite, w ap rekrite moun anndan Shama Promo, epi w ap gen yon lòt pousantaj ankò. Anndan Shama Promo, gen yon lòt depatman ki se SP Market. SP Market se kote ke ou menm ou kapab achte pa 6, pa 12 pou ke ou revann. W ap achte des produits de bonne qualité à bon prix pou ke ou menm, si ke ou ta deside mete biznis fizik ou sou pye, pou ke ou menm ou kapab fè l libreman. Shama Promo pa kite ou kwense anba l sèlman, men li menm li vle pou chak jèn jwenn yon opòtinite pou ouvri store pa w. Sa vle di, avèk Shama Promo, ou pa limite. Ou pa limite, sa vle di w ap prale jiskobou. Se sa k fè Shama Promo mete fòmasyon pou ke chak ajan genyen yon store an liy. Anndan Shama Promo, gen yon lòt depatman ankò, BEM. BEM nan ki se yon jwèt. Yon jwèt kote ke ou menm ou ap jwe ansanm avèk sèlman 7 dola. W ap achte yon tikè, epi ou ka gen chans gen 50 dola si se tikè pa w lan ki soti. Tout sa se bèl opòtinite pou fè lajan. Si ke ou ede yon lòt moun achte yon tikè, yon tikè BIM, ou menm w ap jwenn yon pousantaj sou tikè sa ke moun nan achte a. Gen yon depatman ankò anndan Shama Promo, se SP Investissement. Kote ou kapab plante kòb ou, si m ka di l konsa, plante kòb ou pou l fè pitit pou ou. W ap mete kòb lan epi opòtinite toujou pou ke ou avanse. Se bèl opòtinite. Ou menm ki poko fè pati de biznis sa, kisa w ap tann? Kisa w ap tann pou fè pati de? Si ke ou te rive jiske la. Merci et gros bisous. À la prochaine.